Bonjou bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Android Goods lan. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman ou kapab chanje ikon aplikasyon ou sou telefòn ou. Bon, se trè fasil, nou pral montre w kijan ou kapab fè sa, men avan nou kòmanse videyo a, n ap mande pou klike sou ti bouton wouj ki adwat ki make subscribe oubyen abòne a. W ap klike sou li, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Lè sa a, chak fwa nou lage yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou, pou l fè w konn sa pou w al gade l si w enterese. Ebyen, n ap montre w sa byen rapid, w ap moute sou Play Store paske anvan ou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon. W ap klike sou Play Store pou w al download aplikasyon an nòmalman. Lè ke ou rive sou Play Store, w ap klike nan ba de rechèch, w ap al make non aplikasyon an ki se Donk, men non aplikasyon an gentan montre, se non app la sa. Ok, sa se aplikasyon an, sa se non aplikasyon an. Nòmalman, depi w moute sou Play Store, w ap make sa. Nòmalman, y ap ba w li konsa. Epi w ap klike sou enstale. Mwen menm, m gentan enstale aplikasyon an. M ap jis klike sou ouvri nòmalman. Lè ke ou ouvri aplikasyon an, l ap prezante konsa devan w, epi w ap jis klike sou No nan dezyèm opsyon an. Epi lè ke ou fin klike sou sa, w ap klike sou No thanks ankò. Epi laplikasyon ap prezante konsa devan w, ou menm ou pral chwazi ki sa w ap chanje ikòn nan. Pa egzanp, si m ap chanje ikòn galeri m nan, m ap jis klike sou galeri. Nòmalman, lè m fin klike sou galeri, epi tout sa yo se ikòn yo, ou kapab chwazi ikòn ke ou vle a. Ni la tou, ou kapab chwazi foto sou telefòn ou pou al mete sou ikòn nan. Mwen, m ap chwazi youn nan sa yo nan library. Pa egzanp, si m mete sa, m panse ke sa trè enpòtan, m pral montre nou kòman ou kapab fè sa. M ap chwazi yon ikòn pou m mete sou galeri an. Pa egzanp, si m pran ikòn SMS sa, mesaj lan, epi w ap klike sou tout anwo adwat ki make OK a, w ap jis klike sou li nòmalman. Epi lè w fin klike sou li, l ap mache. Epi w wè kote l ap konte konbyen pousan pou l rive. Nòmalman, l ap tou bon. Epi ikòn galeri m deja chanje. Epi m ap klike sou change icon. Epi m retounen, nòmalman ikòn galeri m deja chanje. Si nou kapab gade la, ikòn galeri an deja chanje. Nou wè la lòt bò a, nou te wè se yon lòt ikòn ki la, enben ikòn nan deja chanje. M ap jis klike sou ikòn nan pou nou kapab wè. Nou wè lè m antre sou li, nòmalman men sa li ban m, se ke sa se sou galeri telefòn mwen, m deja ye la byen rapid. Ok, so, avan nou ale, donk, m ap mande pou abòne avèk chanèl la, e pa bliye like videyo a, e pa bliye kite yon kòmantè pou mande Android Goods ki stil de videyo ke ou ta renmen pou l fè pou ou, osinon ou kapab di m sa w panse de videyo sa.